Pèp ayisyen, èske se moun nou ye oudimwens se bèt nou ye? Èske nou vle yo trete nou tankou moun oudimwens nou vle yo trete nou tankou bèt? Gade sitiyasyon Ayiti ye la a. Y ap imilye nou patou dan lemonn. Y ap imilye nou Lèzetazini. Y ap imilye nou Repiblik Dominikèn. Men Lafrans pral voye nou ale. Y ap imilye nou tout kote nan mond lan. Nou pa gen yon gouvènman ki kanpe pou nou, ki pou mande sipò pou nou. Gade Kolonbyen yo, y ap voye yo tounen, prezidan kolonbyen an kanpe, li di non, ou pa kab trete nasyon m tankou bèt, fè bagay yo konvenableman. Gade ki peyi sa, Meksik, y ap voye moun yo tounen tankou bèt, prezidan lan kanpe, li di non, trete moun mwen tankou moun, ou pa kab fè sa Donald Trump. Men nou menm y ap voye Ayisyen ba nou tankou bèt, oke. Y ap voye Ayisyen ba nou tankou bèt nan tout kote, y ap imilye Ayisyen, politisyen ap gad videyo yo, oke, tout moun ap gad videyo yo, men pa gen moun ki di anyen. Men jodi a, m tande Ayisyen, Ayiti, politisyen ap ranje pou yo kapab fè, pou yo kapab fè kanaval nan yon peyi ki p ap fonksyone. Epi pa gen moun ki di anyen. Pa gen pèp ayisyen ki kanpe pou di non kanaval pa ka fèt la. Nan yon peyi kote lekòl p ap fonksyone, nan yon peyi kote pa gen manje, nan yon peyi kote moun pa ka vwayaje, nan yon peyi kote avyon p ap vole. Pa gen moun ki di anyen men kanaval ka jwe. Enben ou konn sa k fè sa? Se paske lè kanaval pral fèt la, gouvèneman an pral mande ameriken kòb, yo gentan voye prè de 15 milyon ou 20 milyon dola ba bay gouvèneman ayisyen an la. Tou 30 milyon dola pou l ka òganize kanaval. Paske l pa ka pa fè l. Men lekòl sa pa enterese yo, gang ap tiye moun sa pa enterese yo, avyon pa vole sa pa enterese yo. Gade pou nou wè, moun Jakmèl yo ap sipliye yo, yo di konsa, pou yo fè yon avyon soti Jakmèl pou l ka rantre Miami. Pa gen moun ki fè l, pa gen moun ki reponn a sa. Men yon prezidan soti Kolonbi, li vin regle bagay politik li. Ok, li jwenn avyon pou l ale, asfal gentan fèt, peyi gentan pwòp, zòn li gentan pwòp, epi pèp ayisyen, pa gen moun ki kanpe pou nou, ki pou di yon bagay pandan n ap kriye chak jou, nou nan kè sote, nou nan kache chak jou. Theriel Thelus kote w? Kòb ou gentan nan men w pou ka pouch kanaval, ok, 65 mil dola ameriken Jovenel nan men w, tout kòb gentan nan men w pou ka pouch kanaval, sa pa regade w pou pa di non, kanaval p ap ka fèt nan yon peyi konsa. Moun kap pran pòz renmen Ayiti nou yo kote nou? Nou pa konnen kanaval pa sipoze fèt Ayiti la? Kot mizisyen yo? Nou pa konnen? Kot moun ki tap mande pou voye Jovenel ale yo? Vwa nou pa la jodi a pou nou di konsa kanaval pa ka fèt an Ayiti? Monchè se jodi a map gade pou m wè pèp sa a. Èske se moun nou ye ou di mwens èske se bèt nou ye? Si nou pa kanpe pou nou di kanaval pap fèt an Ayiti, pa gen travay, manje ap moute. Pa gen lekòl, chomaj, pa gen wout, pa gen anyen. Epi nou pral kanpe pou n al fete kot mizisyen yo. Kote nou? Antoulèka pèp ayisyen, si nou ta kite kanaval fèt ann Ayiti, konnen madichon gen pou l pran nou e pa gen moun kè yo ap fè mal pou nou. Kòman lòt peyi ap fè pran w oserye pandan ke l konnen pa gen lekòl nan peyi w, gang nan peyi w, pa gen manje nan peyi w, pa gen travay nan peyi w, avyon pa vole nan peyi w, Epi pou l wè ou pral fete nan kanaval kè w ap kontan. Kòman lè w di w gen pwoblèm y ap panse si w gen pwoblèm vre. Moun ki gen pwoblèm se nan kabann yo ye. Moun ki gen pwoblèm se kriye y ap kriye pou yo solisyone pwoblèm yo. Si n al nan kanaval, jodi a m ap wè ke nou pa moun vre, nou se sou moun. Janm sot ba, love you pèp ayisyen.